Salut, salut tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou, kote mwen pral pale de relasyon a distans. Ou menm ki ap gade videyo a pou la premyè fwa ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, n ap mande w pou w abòne silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl lan. Ou menm tou ki abòne deja ansanm avèk nou, n ap mande w pou w pataje, like, kòmante videyo nou. Voye l bay tout moun ke ou genyen sou kontak ou. N ap di mèsi anpil avèk 126 abòne nou yo, nou santi nou kontan anpil, anpil, anpil. Sa fè m anpil plezi ke mwen genyen 126 abòne. Mwen santi ke travay la kòmanse ap fè chemen li. Mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne deja ansanm avèk chanèl lan. Jan m te di an, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, n ap mande w pou w abòne silvouplè, ou p ap regrèt abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w bezwen konnen kisa nou pral di de relasyon a distans, gade videyo a jiska lafen. N ap tounen. Kisa mwen pral pale de relasyon a distans, jan mwen te di l o kòmansman nan videyo an. Jodi a mwen pote 8 konsèy pou nou ki kapab ede nou jere relasyon a distans nou yo. Mwen menm, mwen te pase pa la. Mwen konnen kisa ki gen nan relasyon a distans. Mwen viv relasyon a distans ansanm avèk mari m avan nou te marye, nou fè yon bon tan ap viv nan relasyon a distans. Aprè 1 an renmen, li te vin pati, epi nou fè tout tan nou ap viv nan relasyon a distans. Mwen konnen kijan sa pa fasil viv yon relasyon a distans. Premye konsèy ke m pote pou yon moun ki ap viv nan relasyon a distans, Sa ki rele konfyans. Nan yon relasyon a distans, ou dwe fè patenè la konfyans e patenè la li menm tou li sipoze fè w konfyans nan yon relasyon avèk distans. Si nou yonn pa fè lòt konfyans, relasyon an pral gen anpil pwoblèm, pral gen anpil dout, tout lasent jounen n ap nan kont, n ap nan pale anpil. Se sa k fè li bon pou nou yonn ta fè lòt konfyans nan yon relasyon a distans. N ap prale pou dezyèm pwen nan yon relasyon a distans. Dezyèm pwen an se kominikasyon. Kominikasyon se yon pwen ki vrèman enpòtan. Nan tout relasyon, ke l te a distans, ke l pa t a distans, kominikasyon li vrèman enpòtan pou tout relasyon. Fòk nou pale souvan. Nan yon relasyon a distans, fòk ou kreye tou lè mwayen chak jou pou ou menm ansanm avèk patenè w la, pou nou pale tou lè jou, ke pa WhatsApp, Facebook, Instagram, lòt lòt, m pa konnen, webcam, fòk nou itilize de mwayen de kominikasyon tou lè jou pou nou kapab pale, pou nou yonn kominike avèk lòt, epi li enpòtan pou nou pataje jounen nou, pou w ap di men sa m fè pou jounen an, malgre moun nan a distans, li sipoze konnen kisa w regle, kisa w fè pandan jounen w. Sa pral fè li santi li pi prè de ou menm, ok? Li enpòtan pou nou kominike pa nenpòt ki mwayen, pa telefòn, WhatsApp, Facebook, Messenger, Snapchat, Instagram, pa tou lè mwayen, se pou nou kominike nan yon relasyon a distans. Ok, li vrèman enpòtan. Twazyèm pwen an, se sa, se evite ale, gen yon seri de andwa evite ale ladan yo. Tankou, pa egzanp, disko, ti sourit. Si nou konnen sa p ap fè moun nan plezi, evite ale ladan yo pou nou evite pwoblèm ansanm avèk patenè nou an. Dakò? Si nou wè m ap gade, se paske mwen mete pwen sa m ap di yo pou m pa bliye anyen sou yon kaye. Se sa k fè mwen ap gade tanzantan pou mwen kapab di, pou m ka konnen nan ki pwen ke m ye. Epi, si ou menm tou, ou se fi, pa egzanp, ou se fi, fòk ou evite genyen twòp zanmi gason. Sa ka kreye pwoblèm nan relasyon nou. Sitou, si paran, si se ou menm ki Ayiti, ou menm fi an ki Ayiti, si paran gason sa pa ta renmen w. Ou pa konn ki valè mansonj, ki valè tripotaj yo ka pote pou y ap di men tèl bagay, men tèl bagay, si ou renmen gason, zanmi gason. Fòk ou evite zanmi gason. Ou menm tou gason, fòk ou evite zanmi fi, fè twòp zanmi fi lè w ap viv nan yon relasyon a distans. N ap prale pou senkyèm pwen an. Sa ki rele tripotaj. Ann sispann kwè nan tripotaj lè n ap viv nan relasyon a distans. N ap toujou jwenn moun k ap vin rele moun nan, ou pa konn kòman yo fè genyen telefòn moun nan dèfwa. Y ap rele moun nan pou y ap di, men ki sa w fè, men ki, y ap bay tout ti detay jounen w. Malgre, pafwa gen de bagay ke w konn pa fè, yo rele moun nan di ke ou fè. M pa bezwen di w. Fòk nou pa kwè nan tripotaj moun. Si yon moun rele nou, li di nou yon bagay, fòk moun nan gen kouraj lè w ap di moun nan sa pou l gen kouraj pou ou di se entèl ki di sa, ok? Bon, li t ap pi bon si nou ta evite tripotaj. Lè moun nan vin ba nou tripotaj, kouri dèyè l pou l pa vin fè sa ankò. Mwen menm, pou mwen menm, mwen wè l t ap pi bon si nou ta kouri dèyè moun nan pou li sispann ap pede fè tripotaj. Gen moun se sa yo la pou yo fè. N ap prale pou sizyèm pwen an, se aprann jere dispit nou yo. Lè nou nan yon relasyon a distans, aprann jere dispit yo. Epi sispann gen dispit tanzantan, sa p ap fè relasyon an byen, ok. Olye pou l ta fè relasyon an avanse, se bwate l ap fè relasyon an bwate. Bon, sa ka menm koz nou vin kite. Fòk nou evite gen dispit tout lasent jounen nan relasyon nou yo. Setyèm pwen, kontwole ti jalouzi nou yo. Gon seri de jalouzi ki initil, pafwa w konn ap fè, ki pa itil anyen, ou chita w ap fè yon seri vye jalouzi pou ryen. Fòk nou evite fòm de jalouzi sa yo. Ou tande yon fi ap pale bò kote moun nan, ou te gentan ap fè jalouzi. Ou tande yon gason ap pale bò kote fi an, ou menm gason, ou te gentan ap fè jalouzi san ou pa bezwen konnen. Evite gon seri de ti jalouzi banal, fòk nou evite jalouzi banal nou yo. N a prale pou uityèm e dènye pwen an, ki se toujou fè patnè la konnen ke w renmen l. Toujou montre l ke ou renmen l atravè pawòl ou, atravè aksyon ou. Se pa sèlman di l ke w renmen l, atravè aksyon ke w ap poze, atravè akt ou, atravè pawòl ou, toujou atravè mesaj ke w ap ekri l. Montre l ke ou renmen l, fè l santi, se pa di w ap di l mwen renmen w non, men atravè mesaj ou, fè l santi ke ou renmen l, ou kwè nan li, ou ap ret tann li pou jiskaske li vini, pou jiskaske nou ka rankontre a, w ap ret tann li e w renmen l, ou fè l konfyans, ou kwè nan li, w ap toujou rete renmen l. Se ti konsèy sa yo ke mwen menm mwen te pote pou nou. Se yo menm ke mwen menm mwen te adopte nan relasyon pa m, ki te ede relasyon m mache, menm si m te konn gen dispit ansanm avèk mari m, men jan konsèy sa yo ke m pote a, mwen te adopte yo, yo te vrèman ede m. Yo te vrèman ede m. Mwen pa di ke se konsèy sa yo mwen pote an ki bon. Sa se daprè mwen menm, oke? Se daprè mwen menm. M pa di se pa m yo ki pi bon. Si ou menm w ap gade videyo a, w ap viv nan yon relasyon a distans, pataje sa ansanm avèk nou nan yon kòmantè. Kite kèk ti konsèy pou moun k ap gade, oubyen pou mwen menm tou, si m gen de bagay ke m pa t konnen, kite kèk ti konsèy pou mwen, pou m kapab konnen yo. Mèsi. Se te zanmi w Martine. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Si ou te renmen videyo a, si ou renmen videyo a, kite yon pous anlè pou nou. Ou menm tou si w ap gade videyo a pou la premyè fwa, ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap mande w please abòne silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w pa konn kijan pou w abòne, w ap gade anba a videyo a, w ap wè yon kote an wouj ki make s'abonner. W ap klike sou li, l ap chanje koulè, l ap vin nwa, epi Apre sa l ap di w konfimasyon abònman epi w ap klike sou li, sou ti klòch lan, epi tout videyo ke nou lage w ap se pami yonn nan premye moun ki resevwa videyo nou yo. Tchaw tchaw a la pwochèn n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. Mwah.